Gadavi a, konbyen moun ou te estime ki te gen anndan an menm? Anpil moun. Te gen timoun? Wi. Gen yon fi ki gen yon timoun piti nan men l ki apèn gen yon mwa akouche. Men pou valè mizè fi a pase, poutèt li fenk nouris e li bay anpil san. Figi l vin ap anfle, li pran twòp fredi. Yo menm pa menm voye l isit. Li vini la avèk nou la? Non, yo pa kite l vini. Yo pran l, pandansetan l gen tan 3 jou a. Yo pran l poutèt yo wè l anfle. E ti pitit la se te malad, ti pitit la malad nan men fi a, li just pral avè l lopital, pandan l rive nan lakou lopital la epitou yo tou kenbe l. Yo tou pran l on fwa. Waw. Li di sa, li di se lopital wi m pral avè ti bebe a, l malad nan men m. Olye ke pou yo lage l, se te mari l ki t ap kondi moto a. Epitou yo bay mari a on kalòt. Yo pran yo avè ni moto, ni fi a, ni ti pitit la. Nan apre lè fi a gen pandan 3 jou atè a, li vin ap anfle. Fredi l pran, li vin ap anfle. Epitou lè.